Frè m avèk sè m yo, èske ou pa santi dèfwa ou nan yon tou kote ke nan yon fòs lyon? Èske ou pa santi dèfwa pwoblèm nan vle fè w kòmsi dekouraje? Èske ou pa santi dèfwa fanmi vle elwanye w? Èske ou pa santi anpil moun ap pale w mal, anpil moun ap di sa pou w pa di, ap di sa pou w pa fè? Jodi a, nou vini avèk yon mesaj, nou pral pale de Daniel. Non pa m, se Mrs Napoléon, e ankò nou pral pale de Daniel. Men sijè a li di konsa, rete fèm nan sikonstans yo. Daniel, sèvitè Bondye, ou menm ou kapab genyen yon pwoblèm ki ap ravaje w, ou gen dwa genyen yon pwoblèm ki ap twouble lespri w, men kite m vin di w, genyen repons nan moman difisil yo. Daniel, sèvitè Bondye a, Daniel se te yon moun e ke kote wa Darius te renmen, e ankò sa te vin rann ke te genyen jalouzi, paske wa Darius te renmen Daniel. Pandan wa, ebyen, yo te vin pase yon lwa pou pèsòn moun pa t adore Bondye, pa t priye Bondye. Kite m vin di w, gen anpil nan nou la a, and then ki nan moman difisil sa a tou. Men, malgre yo te pase lwa pou pa t lapriyè Bondye, men Daniel li menm te rete fèm. Li pa t fèmen pòt li, li pa t fèmen fenèt li, e li te kontinye priye Lesenyè. Ebyen, lwa sa a te pase pou Daniel pa t kapab priye Seyè a. Men sa ki bèl, lè w gen yon relasyon entim avèk Jezi, pa gen anyen ki kapab chanje relasyon an avèk li. Se pa yon relasyon fi avèk gason m ap pale w, se pa de relasyon de fanmi, m ap pale w de relasyon entim avèk Jezi Kri. Yon relasyon avèk Jezi. Ebyen, Daniel, yo te arive pran li, yo te lage Daniel nan fòs lyon an. Poukisa? Paske li te kenbe pwomès li, li te kontinye priye paske l konnen se nan Jezi ki gen lavi. Èske ou menm k ap gade m la a, si yon moman konsa ta parèt devan w, kisa w t ap fè? Èske w t ap abandone Bondye? Sa m vin di w, pa abandone Seyè a malgre moman an difisil, paske moun ki ka sove w nan moman ki difisil la, non l rele Jezi de Nazarèt. E se sa Daniel te fè, malgre yo te lage li nan fòs lyon an, li pa t janm te dekouraje, li te anndan fòs lyon an. E gen anpil moun ki te pè, ki t ap priye pou Daniel nan fòs lyon an, men Daniel li menm li te anpè. Ou konn ki sa k te fè l anpè? Paske li konnen kote l asire. Li konn ki moun k ap veye l. Li konn ki sovè espesyal ke l genyen. Se sa k fè m vin di w jodi a, fè l konfyans, Jezi konfyans. Paske nan nenpòt moman difisil ke w ye, li la pou l kapab ede w. M pa konnen jodi a ou menm, pandan Daniel te nan fòs lyon an, men jodi a, ou menm pwoblèm pa w la se ka yon pwoblèm maladi. Pwoblèm pa w la se ka yon pwoblèm ap travay, yon pwoblèm finans. Pwoblèm pa w la li kapab yon pwoblèm pèsekisyon. Men kite m vin di w, nan moman difisil la, Seyè a, li kapab ede w, sèlman ou bezwen fè l konfyans. Daniel te nan fòs lyon an, e ankò demen maten, wa a te parèt pou l mande Daniel, èske w oke? Li mande Daniel, èske w bon? Daniel di wi. Sa vle di ke lyon pa jwenn Daniel pou lyon devore l. Paske kounye a bouch lyon yo fèmen akoz pouvwa mèt la. Paske Daniel pa t dezobeyi. Daniel te kontinye priye. Ou menm kontinye priye lè sa bon. Kontinye priye lè sa pa bon. Kontinye priye lè y ap pale w mal. Kontinye priye lè w dekouraje. Paske w gen yon mèt ki pou kanpe pou ou. Lè ke bagay yo pa bon, lè ke pwoblèm yo vini, ebyen mèt sa, sovè sa, li pral parèt pou l delivre w. Pa gon rezon non pou lyon yo pa t devore Daniel nan fòs son lyon. Men, Bondye fèmen bouch lyon an, li fè lyon an vin zanmi Daniel. Konbyen moun k ap gade m la a, ki avèk yon pèsekisyon, yon maladi, yon chay yo ba w pote? Ou pa ka pote l, chay la lou. Men fè Bondye konfyans, paske l kapab. Si lyon sa a pa t devore Daniel nan fòs lyon an, paske Daniel te rete fidèl devan Bondye, ebyen ou menm tou, Bondye w la ka delivre w. Bondye w la ka sove w. Bondye w la ka transfòme w. Lè w se pitit Bondye, ou pa ka wont devan ènmi an, paske Bondye li menm li kenbe men w, li avèk ou, l fè w yon pwomès, l ap retounen vin chèche w. Kite Lesenyè beni w. Si w te renmen videyo a, pataje l avèk yon zanmi, abòne, share, kite yon kòmantè. N a wè ankò nan yon lòt videyo parèy. Babay, se te Mrs Napoléon.